Byenveni tout moun, bonswa nan Kiyès Ou Ye TV Show. Nou nan lakou Miami e jounen jodi an la, nou avèk yon atis serye, yon nèg ki vin fè koze, ki apèn rive nan peyi an men ki se kòmsi se te 10 an, 15 an l genyen pou sa Toro sa ap fè, nou wè li deja se kolonèl. Men nou pa ka kòmanse san nou pa salye sponsò ofisyèl nou, se li menm ki jere vwayaj sa, se li menm ki pèmèt nou vin nan kad kouvèti espesyal sa a, ki se Lilfa 95 Auto Chip nan lakou Miami, ebyen yon jèn gason k ap bay sèvis, k ap bay tout kominote an sèvis, depi ou bezwen machin, ou bezwen pase bèl nan Miami, nan nenpòt kote ou ye nan peyi an tou, paske Lilfa ou kapab achte machin nan nan men nenpòt state lan, l ap voye l devan lakay ou pou ou depi ou vle, machin yo pa chè, ou mèt gen bon kredi ou pa gen bon kredi, whatever, paspò, w ap gen machin nan men w. So, se yon plezi Lilfa ankò yon fwa pou ke nou kapab fè kolaborasyon sa ansanm e nou remèsye w tou pou konfyans lan ke ou mete nan nou menm. Nou avèk Kolonèl, Kolo, Kolo, Kolonèl, nèg plake a nan kay lan, nan Kiyès ou ye TV Show, yo, Kolo, yon plezi frè, sa k gen? Frè m, anpil respè, m ap big up tout staff TV Show, mwen Kiyès ou ye, but So m renmen nèg yo pou travay yap fè depi chili tout kote kounya nèg yo lan state la menm kote avèm yo map mande tout nèg yo al follow paj youtube nèg yo ba nèg yo love ou konprann sipòte nèg yo paske nèg yo ekip jèn kap fè bagay yo mwen menm m toujou renmen travay avèk jèn so m la avèk nèg yo nou pral pale nou pral di anpil bèl bagay ou konprann nou pral nap fè kè n Yo Kolo menm son plezi man yo youn nan bagay m pi renmen nan metye sa se ke Li banm opòtinite men, nèg, swa m te fanatik, oubyen m te konn ap gade de lwen, oubyen mwen te toujou espere fon ti chita pale avè yo, tande kèk konsèy nan bouch yo, ebyen jounen jodi a m gen opòtinite anpil nan yo pou mwen kapab ap fè ti entèvyou konsa menm jan n ap fè l lan, e ou menm se yon nèg ke m te toujou apresye, se yon nèg m toujou ap gade, depi m wè w kè m kontan, ou pa bezwen pale, depi m di m wè kolonèl, kè m kontan, m gen enpresyon menm lè kè m fache depi m wè w, ebyen m griyen dan m paske. Yo, ou son atis man, non sèlman ki konplè men ou trè funny tou man, ou gen yon sòt de pozitivite lakay ou tou, ou an jwa man. Yo, èske pou m premye kesyon m vle poze w, èske dabò pou m konnen, èske se yon moun ki pran yon pèsonalite, yon pèsonaj, li vann, oubyen èske se kolonèl sa menm, èske se ou menm natirèlman ki konsa menm? Non, e kolonèl nou menm, tout moun konnen kolonèl. But moun ki viv avè m lè yo wè m nan entèvyou m ap pale, Pou jan ke m veridik nan pawòl mwen yo, jan ke m di l, yo toujou di sa e kolonèl. Mwen menm, so m pa renmen ap sere tèt pou m ap vale kò, ou konprann? Jan bagay lan ye a, m toujou chwazi pou m di l. Pafwa, lè m te konn Ayiti, m ap di moun yo m pa gen anyen non, m ap soufri, m pa jwe, sa e bon reyalite. Kounye a ou wè m te konn jwe TikTok, m pa fè sa ankò. M te konn fè de seri de bagay, kounye a m poktyèl sou mizik mwen. Ou fokis sou karyè w kounye a la. M travay sou mizik mwen, karyè m, gen plizyè pwojè m ki pral travay, epi tou pou n avanse. Yeah, Kolo, Kolo, m konnen w gen anpil pwojè, ou gen anpil bagay, gen videyo k ap travay, gen mizik k ap travay. Yo, anvan menm nou antre nan sa, fò m di w nan Kiyès ou ye TV Show, nou toujou renmen fè sa. Kòmsi eseye ede piblik lan konprann moun yo. Ou pase de prezantasyon, ou fè anpil entèvyou, ou pale ase byen de ou menm, men si ou t ap fè yon rezime a piblik Kiyès ou ye TV Show, tout moun ki pral gen posiblite gade entèvyou sa a, ou t ap di kèlke mo de Kolonèl. Kijan w kapab prezante w? Rive w di Kolonèl prezante w, kiyès ou ye? But, moun yo gentan konn kiyès ki Kolonèl deja. Nou menm nou goumen a lavi nou anpil, nou pase anpil mizè. Ou konprann? Dèfwa e mizè ki ban nou opòtinite pou nou grandi. Nou pa janm kriye pou pen, nou pa janm kriye pou pizza, nou pa janm kriye pou aleken. So, nou viv avèk, nou viv a tanperaman nou, moun nou dwe ye an. Dèfwa gen anpil moun ki panse ki ka sou-estime nou, blaze nou, paske nou pa t sot nan gran paran. Men m ap fè nou konnen, m ap voye yon mesaj ba yo, nou gen dinite, nou gen karaktè. Mwen m se yon ti jèn ki leve, manman m papa m marye, men nou pa t gen gwo marye. Mwen sot, manman m papa m sot Siwo Kay, yo vin fè nou Pòtoprens. Pòtoprens, Pòtoprens, pa t gen gwo mwayen pou te gen bilding, men yo te gen mwayen pou te jere lekòl yo pou nou. Yo pa t ka mete m nan kay 1 milyon dola, men yo te peye yon gwo lekòl pou nou. Pou n te aprann edikasyon, se edikasyon ki fè m ap viv bò kote w la k ban m yon la de pale, pou mwen ki jan m dwe ye. Dèfwa, Kisa anpil moun konnen, paran panse ba timoun nan kòb, achte rad pou li, pa ba l edikasyon, l panse se sa. Se tout bagay lan sa. So, Kolonèl se yon moun ki travay, m gen yon gran sè, m gen yon ti frè, m gen yon lòt ti frè ankò papa m fè deyò. So, n ap met may, nou p ap kriye pou aleken, n p ap kriye pou pizza. Sa n jwenn n ap manje. An palan de edikasyon, Kolonèl, di nou non, èske ki jan w te ye lè w te lekòl menm? Kòman se, Kòmsi kisa w raple w de ou menm, kisa w te konn viv nan lekòl? Èske w te yon nèg ki te popilè, ki te koni, ki te timid? Lè m te lekòl, mwen te popilè, popilè. Se pa lan fò non, m fè mwayèn 9 lan devan ba yo di m popilè non. E mwen ki te pi, se mwen ki te pi blagè, se mwen ki te pi entèlijan, se mwen ki te pi onèt. Mwen an pou t pwofesè. Elèv yo ap di yo, m pè pou pè pa pwofesè Daniel, m pè sou pwofesè Daniel, m pa la pwofesè Daniel, m di yo sa k pase? Kolonèl, li atis m ye. Yo, men èske depi lontan ou te tou? Tout moun ki pa gade show a, y ap ri lan René Descartes, yo konnen ki jan m ye. Jan m ap pale a, w ap wè y ap ri. Paske se konsa m toujou fè. Ou te René Descartes, m kwè ou te Blaise Pascal tou. Ya, m te Blaise Pascal, klasik de la li. Anplis, nou te gen opòtinite pou manman yo te mete nou nan yon bon lekòl. Pou nou te aprann tou, sa ban nou plis may tou. Pou nou avanse, pou nou jere karyè nou. Ou te pwofite ase byen tou de posiblite sa. Ba, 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 men tout rèv mwen te pou m te pati, pou m vin jwe. Men m pa t janm jwenn yon, tankou yon pwomotè filme, men gras avèk Miami Boy, Biden, prezidan Biden filme m pou moun ya m vin la. Se prezidan Biden ki mennen m la. You know that shit? Yeah. Yeah, prezidan ki di yo, li fè l pou mwen. Sa vin ban m plis fòs kounye a m la, m ap enjoy. M ap wè peyi, m ap wè building, m ap manje chicken wings, m ap manje Burger King. W ap fè koze, ou pa fè plake ankò non? M fè plake, m nan bèl machin, m ap fè entèvyou, yo, sa fè m plezi. Ameriken ap rele m, ap rele m di m, hi, m di yo, I'm good now, I got money, I can give my hood now. M ap gad bagay, m ap gad building. Kolonèl, kolonèl, bon m di w, èske ou aprann slogan sa yo, oubyen, yo, paske ou son nèg, m gen enpresyon w ka al nan nenpòt konkou slogan pou fè moun ri, pou fè moun kontan, men, w ap chanpyon, paske ou toujou gen de seri de bagay tèt chaje k ap sot nan bouch ou, men. Èske pratike ou pratike yo, oubyen se konsa ou rete bagay yo ap vini, men? Sa moun nan di m, m kreye yon bagay ladan pou m vin fè w ba repons lan. Ou konprann, tankou si moun nan vini l ap pale yon jan bagay avè m, li ap ban m slogan, m ap ba l slogan tou. Men si l pa ta vin pataje yon vrè ide pou nou konn sa pou n avanse, n ap pataje l. Si e trip li vin fè, m ap trip. Li vin fimen bòz avè m, m ap fimen bòz avè l. Men depi bagay krak, kokayin pa ladan, paske mwen m fimen ti bòz mwen pou m rale may, pou m chante, pou m fè bagay mwen, chak moun gen sans yo. Ou ka di l fò la, anplis nou nan peyi la kounya la, gade, ou ka gen bòz ou nan men w la epi ou wè polisye a kanpe la ou vin mande l yon ti dife, si l gen brikè pou ou ka limen, ou pa viv nan sans sa la, se pa Ayiti, ti mantalite an, bagay, pou m di w konsa, son ti jèn, m bezwen rèv mwen reyalize, but nou bay tout moun respè nou, nou respekte tout moun, e n bay tout moun vrè lanmou. Nou menm nou pap kriye pou pen, nou pap kriye pou anyen. Nou te ba, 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 ba. Kounye a nou wo, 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 wo. Nou ap travay. Se pou met tèt ou nan standa. Yeah, exactement. Men, di nou non, anvan nou fè tranzisyon sa, e ban m poze w ti kesyon sa, brèf sa, de pase ou, de anfans ou. E lè w t ap grandi, kolonèl, ban m de moman w sonje w te pase, pi bon moman ou ka di, m sonje, yo, m pa ta dwe janm vin granmoun, paske m te viv tèl moman, kòmsi ki toujou make w, epi an menm tan tou, si w gen yon bagay kòmsi negatif oubyen yon moman ki te di pou ou, ki te tris, ke w sonje k afekte w, e èske w vle pataje la avèk piblik la? Paske sonje sa n ap fè a la, eskize, sa n ap fè a la, se kiyès ou ye? Sa vle di, nou vle poze de kesyon ke anpil moun pa konnen de ou menm, de pèsonalite an menm. Tèlman m pase bon moman, m pa ka raple m ki bon moman, ou konprann? Pa bliye Rich the Kid vin a jet, vin chache m, vin chète rap avè m. Non, n ap pale de anfans, lè w t ap grandi Ayiti anvan w rive la nan nivo ke w ye kounye a la. Men tout sa m di w, tout sa yo. Anfans mwen, anfans mwen m pa t pase mizè paske manman papa m te toujou ap travay peye kay pou m al lekòl paske m se timoun, se sa pou yo ban mwen. Yo pa ka kouri ban m bagay, ou konprann? Lè m kòmanse gen laj, m ap travay, m ap met may. E mwen ki te toujou renmen mizik mwen. Moun lakay yo pa t janm renmen l pou mwen tou. Nan ki sa k fè w pa t janm renmen l pou mwen? Mwen m te toujou vle tankou shit. Yo, fò m yon gwo bagay, fò m yon enjenyè, fò m bagay pou m ap fè yon gwo bagay. Mwen m te toujou di manman mwen, m tou wi la manman m e atis m vle. E atis m renmen, atis m vle chante. Sa vle di depi lontan ou te toujou wè w antanke yon atis, te gen vizyon sa. Pwofesè, elèv, tout moun nèt, rèv sa wè m ap pale la avè w la, yo te gentan konnen l. W ap sa, w ap atis kanmenm. Si w te zanmi m, ou t ap gentan konnen m ap atis kanmenm. Men di nou, kote lanmou sa te soti? Non, paske... Kisa ki te, ou te konn ap gade oubyen ou te konn ap tande ki te pouse w di, shit, m ta renmen nan nivo sa, m ta renmen atis, m ta renmen, sa ki te motive w? But, on lè m ap di sa men, m al nan on pijama party ki t ap fèt bò Roger Anglade. Konprann? Bagay lontan, wi, men m pa t gen kòb pou m antre, m antre anba baryè. Fil fè, m antre anba baryè a. Pou m antre m al nan pwogram nan, gon sekirite ki bwake on 12, li di retounen. Depi lè sa m di yo, m ka Valmix, m ka lòt atis yo, m ka Roody Roodboy, m ka bagay, m pral atis. Si w te atis, ou te nan VIP ou t ap antre, ou pa t ap nan. Kolonèl, m pral atis. Kounye a m kòmanse fè gang mwen, ou konprann, met may m nan eksplozyon piramid m ap chante, ou konprann, m ap met may m ap soufri, tcheke nèg, pran imilyasyon nan men nèg, ou konprann, ou konprann, tcheke zanmi k vle fonksyone avè m, lè m tcheke nèg, ou konprann, m di yo m konn chante, yo di yo konn chante, ou konprann, yo ban m ti love men yo pa janm vle ede m vre. So, apre sa, met may, met may, met may, met may, met may, travay, ou konprann, boske, lè m pral jwe pwogram, m ale, men, ou konprann, m mande manman m kòb pou l ban m achte ti rad, pou m achte ti mayo, m toujou bèl, ou konprann, men moun pa konnen. W ap jere, w ap jere w pou. Tout pwogram, pa sa ki pa fè, vòt sinati m la, barikad m la, tout kote, Masta Precha fè l m la, e tout moun ap fè l m la, ou konprann, m ap met may mwen. W ap bay love tou, yon fason pou ka jwenn li tou. Ou konprann, men m pa janm dekouraje. Premye mizik ou raple w ou fè, epi ou di kèt a m atis oubyen gen avni, ban m pèsevere toujou paske si m fè sa m jwenn sa, ebyen pi devan m ap jwenn plis bagay tou. Ki mizik ou sonje? Kiyès ki chèf? Kolonèl. Lòt la di chèf li pa ka dyèl pou fizik mwen w di m kannannan depi se m ap vlèk landan. Depi m pale se avouzòd. Depi m pale se avouzòd. Depi w panche m prente avan m pral fizye w boudan devan. Kiyès ki chèf? Kolonèl. So, depi lè w fin fè mizik sa, epi ou wè enpak li genyen nan lari an. Enpak li genyen an. Ou di kèt, m pa ka abandone non. Konsekans te toujou ban m true love. Mad Max fè videyo a pou mwen, achte rad pou mwen, fè tout bagay m pa t gen anyen nan men m. Yo te gen yon rèv, w konprann. Epi tou ti bouzen nan street banm ti kòb pou m achte tenis, ti fanm w konprann k ap brase lari renmen kolonèl alepòk. M ap fè ti bagay pou kòb, m ap vann ti grenn mwen w konprann, sou tout entènèt, sou tout IG, ti fanm lòt bò w konprann. Yo, kolonèl, langaj, langaj sa a, ou pa janm di bon m fè yon desann sou li, bon m desann li. Non, mwen menm banm di w, e Will Geto ak la, nou pa ka chak jou, tout atis yo pa ka gen menm langaj. Paske mwen patas pa ka vin bagay, fòk ka tande vwa sa, paske true story li ye. Pa bliye atis kap pale fè djòl sirèt la pale zuzu a bro, silence nan dat sa l te leve. M leve nan geto kote map pran gwo kout pwen nan tèt. Yap banm gwo zoklo. Ou se reflè de kote w soti. Gwo ma timoun, ou konprann boutèy ap tire. Map wè zam, map wè bal. Ou konprann, ka gon nèg ki vin goumen la e mwen mete pou yo goumen avè l. Ou konprann, sa vle di m leve an kanibal. Depi lontan tou konn sa sa vle di lite, lite pou ka siviv. Soufrans, map soufri, ou konprann, m konn vwè sa. M pa leve map dodine, yo ap mete m nan machin. Ou konprann, m pa leve sa, m leve lan gè. Ou konprann, lè m pa jwenn manje a patnè yo, m fon ji swit syape a m anba, m fwape wayal mwen trè byen. M manje patat a lèt, m pa kriye. Dèfwa m konn wè yon moun ap manje pizza lepòk lè m te piti, djòl mwen ap kouri dlo men m siye l. Kounye a m ap manje pizza, m ap jete pizza, m ap fè tout bagay. Sa vle di nan lavi ou pa dwe janm twò dezespere. Alèz, m pa kriye pou anyen. Pou jous kounye a m pa kriye, m p ap janm kriye. Bon bagay, bon bagay. Ou konprann, tout sa m dwe merite m ap genyen l. Yon moun k al kriye, k ap pran pòz li, k ap al kriye, k ap pran pòz li pa ka tann w ap echwe. Ou konprann, valè moun k ap ban m fo espwa, vle di y ap mennen m lòt bò bagay, ap fè l pou mwen, pou te ka fè masisi avè m. M pa vle. You know that shit. Ou konprann? Men Miami Boy li menm li te fè yon bagay a kè pou mwen. Li fè l pou mwen. Ba m vin la, m ap chill lakay mwen. Manadjè Valou, ou konprann, What's Poppin, tout lòt nèg yo, ou konprann. Ou konprann, menm gen Lil Fa la, menm yo ban m machin, m ap fonksyone siyèm, m ap touche chak mwa, m ap touche chak mwa kòb mwen ap sòti men. W ap fè bagay ekstrawòdinè. Yo, e pa bagay jwèt men. Felisite w ankò yon fwa. M vin la avèk dènyè fòs mwen nan gade jan m byen bèl. Men si Ayiti, l ap di, e atis sa, kounye a tout fanm renmen m. Tout fanm ta renmen vin pran gigit nan men m. You know that shit. Yo renmen m paske m se dyaspora menm jan avè yo. M pa bezwen gen bay, m pa bezwen gen rezidans non, m ap genyen l kanmenm paske se yon fanm ki pou ban mwen l Èvè Jan. Èvè Jan, fanm m pa di fanm ki renmen m nan ap ban mwen l. Paske yon nèg pa ka ban mwen l, yon moun ki pou ban mwen l nege. Tou wi l wi. M pa pral peye tèt vale kò, yon fanm ki renmen m. Cheri ou pa renmen m, kenbe rezidans ou ba yon lòt moun ki renmen l. Madanm mwen, fanm ki renmen l l ap pote l pou mwen cheri. M pa kriye pou li. E sa k fè m pa vin menm jan ekip nèg la k vini la. Yo pat nan relasyon a fanm yo gentan al marye fè kaka yo panse maryaj e konsa. Yo maryaj pa konsa frè. Konprann gen ti pyès tou frè. M ka la ti pyès mwen m al mal trip m fè ti pyès mwen m ap pull up m ap enjoy nigga. Anplis ou se atis ou ye, w ap travay, w ap pwodui. Alèz, ou konprann. E an palan de atis, palan de mizik, e lè kounya la ou vin apre kolonèl kiyès ki chèf, ou wè kisa sa ba ou, epi w ap konsantre w, w ap pran matirite. Nan ki objektif ou kontinye ap fè mizik? Si m ta di w kounya la, nan ki objektif kolonèl ap fè mizik? Non, m te toujou gen espwa, m ap fè mizik, m te toujou ap fè mizik pou money, m pa t janm fè mizik pou ti fanm. E pa sa fè lè ti fanm lòt bò yo vini, m fè yo peye mizik la. M fè yo peye videyo a. Ou konprann? Paske m te toujou gen rèv, m konnen fò m fè kòb la anvan pou m vin bòs, pou m vin big boss. Pou m jwenn fanm m dwe jwenn, ou konprann? Paske ou pa ka pa, ou pa gen kòb w ap di w bezwen fanm nigga. Fanm nan pral manje sirèt, li pral manje je t'aime bro. M gentan konnen se travay pou m bagay. Sa bèl lè w gon bèl fanm, cheri, achte yon cheve pou mwen. Ou ba l kòb la, bebe m pa nan sa non cheri. W ap gaspiye m bebe. Fò jere m, fò jere m, bagay pa fè chèlbè. M konn li ka di bebe achte sa, m di a bon m pa kase, pita m ap kraze, depi m kraze m ap achte. Ou konprann, w ap trip. Ou nan reyalite, kounya m ka fè sa, men lontan patnè yo e fanm ki te konn ap ban mwen jere, met may lan men m pa si m pa gen anyen. E pou pri, e pou pri li wè la pou renmen m, pou ti grenn mwen yo te renmen m. Pou y al Sendomeng avè m, pou y al fè bagay avè m. Pou m ka fè videyo, m ap moutre ti grenn mwen sou tout Instagram, sou tout IG. Ou te konn fè bagay sa yo, Kolonèl? Yeah, m fè l, men m pa t janm bay vizaj mwen. Ou pa t pè antanke atis, kòmsi pou yon videyo pa sòti viral? Non, m pa t janm pè. M pa t janm pè, non. M pa t janm pè, non, paske m te, si yo te jwenn videyo, m t ap di pa fòt mwen. Nan moman m te atis, m t ap chante, m pa t okipe, m oblije al vann ti grenn mwen. Ti grenn mwen avèk dyaspora yo, ti loulout mwen. Gen kèk malfè k al bay vizaj yo, k al moutre tout tchou bagay lèd, fè makak. Men nou menm espesyalis nou ye, koulout la n moutre n pa bay vizaj nou. Ou konprann, epi tout respè fèt, n ap fonksyone. Bon bagay, bon bagay. Yo, kolonèl, yo, ou pa vin kraze cho a nou menm la, non papa. So, nou pa kontinye, se ke nou pa salye anpil lòt moun ki kanpe avèk nou tou, nou sonje gen Zazou Experience, gen Doktora Dreadlocks, gen Didi Makeup ki Chili, ki jwe, k ap fè yon seminè, ki sot fè yon seminè la, plizyè dizèn elèv ap aprann fè makeup, se yon jèn fi, e ki te, lè nou te Chili, li te makeup artist show an, ou wè sa m di w lan, e ki kontinye k ap travay, ki toujou ap sipòte nou a distans, e nou felisite li pou tout eksplwa ke li ap konnen nan karyè li. Nou genyen, e anpil lòt moun ki toujou kanpe avèk nou, so nou salye tout moun sa yo. Aktyèlman la, nou avèk Kolonèl, nou nan Lil Fa, e Auto Chip, ok, nan Miami, se li menm ki ap jere tout bagay, ki fèk siyen Kolonèl la, e nou nan kad ti konvèsasyon espesyal sa avèk Lil Fa Auto Chip, se pi gwo konpayi nan Miami k ap bay bon machin, Lil Fa Auto Chip. So m ankouraje tout jèn yo al nan Lil Fa Auto Chip, rele sou nimewo n ap jwenn k ap pase anba videyo an tou. Depi nou wè, depi nou wè frè a, nou konnen yo anbasadè kiyès ou ye, ou konprann, yo, n ap jwenn tout bagay. M ap di anpil respè jèn yo, ou konprann, travay motive, met may men, ou konprann. Pa okipe jèn nan men, pa okipe nèg la k ap vin di w vin fè masisi pou yon pè tenis baz. Ou konprann, kenbe dinite w, kenbe karaktè w, pa kriye pou pen. Ou konprann, pa kriye pou anyen, paske tout sa w te bezwen w ap jwenn. Jounen jodi a m fyè, m ka gade tout moun nan je. M ka gade tout moun nan je. Tout moun nèt! Ou konprann, m ka gade nan je, m pa t janm nan koripsyon. M pa t janm nan anyen. Ou konprann? M pa gen ti videyo nèg di yo te fè masisi avè m, fè bagay avè m, fè m te ti visye. Paske m te toujou, non mòd konsyans t ap tiye m. Non mòd konsyans t ap tiye m, frè. E m ap di tout ti jèn, m ap toujou ba nou konsèy jiskan k aplike l, jiskan tout ti jèn yo tande konsèy mwen. Paske lè w lage kò w kite grangou mennen w ale, ou pa konn kisa w pral vin devni nan lavi e lè sa w pral echwe. Men lè w fè rezistans a grangou, ou met may, ou pa kriye pou anyen, Bondye ap wè nèg sa gen kè, ban m pase avè l. Ou konprann? Li pa mwen ki pi bon non, Biden pran m, lòt moun ki pi bon non, paske anpil nan yo gen kè, yo konn kiyès yo ye baz. Bon bagay. Kolonèl, si kiyès ki chèf te mizik, m te kapab di, ki te fè w fokis sou karyè w, ki te fè w santi ke ou kapab atis, ou atis, pou te bay tèt ou plis valè, men nan tout mizik ou, paske ou gon repètwa ki ase gran, e ban nou 2 mizik ou di kèt, sa e mizik prefere m, m konnen tout manman lè yo fè pitit, tout papa lè yo gen pitit, yo pa renmen kòmsi fè distenksyon. Mizik prefere m, mizik sa m fè l lontan wi, mizik prefere m, ki di, m pa t panse si ti manmi an t ap kite m, m pa t panse devan paran m li t ap blaze m, m pa t panse avan blòdè m t ap kwaze l, se kounya y ap di m menm ti lepè yo konn kraze l. Sa fè mizik sa te prefere m. Alepòk m te gon fanm m pa t gen anyen, lematen m ba l manje yon pate 8 dola, yon ji gou. A midi m ba l manje, a midi m ba l manje yon manje 25 dola ji natirèl. Aswè m achte 10 dola bannann poudre, 15 dola, 13 dola ragou, 2 grenn òldòg, yon chek bon gou. Men w pa t gen kòb ou fè tout depans sa yo, m fè tout depans sa yo, li twonpe m. Li twonpe m pou yon perik. Oh, manzè twonpe w. L al frape avèk nèg ki gen machin ò ò yo, k ap travay nan leta. M vin kenbe manzè, ou konprann? Epi tou m vin lage, men jounen m star, menm star, manzè, kounya m star, manzè pa anyen li menm. Men kounya m t ap vire la, m t ap byen fonksyone, ou t ap alèz cheri. Paske si w te kenbe kè w, ou t ap wè w soufri avèk nèg la. Dèfwa lè w gen yon moun nan men w li pa gen anyen kenbe l. Paske depi w wè Bondye ba w yon moun, ou wè moun sa w renmen, paske Bondye li l ba ou. Dèfwa n ap goumen pou nèg gwo bòs, nèg gwo gwo ponyèt, nèg sa yon semèn yo vin fè avè nou. Mennen nou nan bèl restoran, achte bagay pou nou, epi tou plede, plede bay nou. Medam, lè nou wè nèg renmen nou, ret a nèg la. Pa vann bòbòt nou pou ti monnen. Mwen menm nan tout mizik Kolonèl fè menm gen youn ki yo m gen enpresyon mizik sa m tande l chak jou ki se bagay flannè Kolonèl menm. Yon mizik. Non, sa e dezyèm mizik prefere m toujou. Sa e dezyèm mizik ou fè? Pa gen fanm ki difisil vre. Pa gen fanm ki difisil vre, bagay flannè. Pa gen fanm, pa gen fanm ki difisil vre. Pa gen fanm, pa gen fanm ki pa ka fòme. Pa gen fanm, pa gen fanm ki difisil vre. Pa gen fanm, pa gen fanm, yeah, yeah. Si l renmen kòb, jis ba l lajan w ap wè, oh yeah. Si l renmen love, jis ba l de flè w ap wè. Si se yon, yo. Yo, kou mizik sa, eksplike, oh, a pa fè sa, monchè, e jèn jèn ye tou, monchè. Yo, kòm, pa fò ti pale nou de konsèp mizik sa, men kòman w arive ateri kout plim sa yo, men? M p ap ba w, men, konsèp mizik sa, men, yo, te vrèman, vrèman difisil e m te vrèman fè l avèk kè, men. Yo, m ap big up Alain City, men, ki se yon, avèk misye m fè mizik lan tou, men. So, misye se yon vrè òm ki bay moun respè, ki toujou kanpe avè l, se yon jèn ki toujou vle pou m pwogrese, so. Nou travay mizik lan ansanm, Alain ede m anpil pou n fè bagay yo, m pa pral bay tèt mwen manti. Alain ede m, Alain di m yo, e konsa pou chante Kolo, e konsa, but mizik lan vin bon, paske sa k fè sa, Alain te mete love kè pou n te fè l ansanm. Gen nèg k ap fè mizik avè l, li fè pa l, li fè pa l, pa gen yon love ki degaje vre. Men èske se yon istwa veki, èske se yon ti fanm ou genyen ki ta ba w pwoblèm, epi w ap met tout may pou bon sou li, Yeah, yon istwa veki, bro, yon istwa veki, frè, yon istwa veki. Ou konprann? Pa gen fanm ki difisil vre, man, ou konprann? But, paske, m al m gade, man, yo, fanm yo, man, yo pa difisil vre. Se lanmou, se konn sa yo bezwen, konn sa yo bezwen, love, senserite, pou vre ou vrè òm, ou se yon vrè òm, epi tou, ou avanse. Paske tout fanm bezwen vrè lanmou. Gen nèg la k ap bay kòb ki pa gen tan pou fanm nan. On ti blòdè bay lanmou an. Men lè w la ou gen tout tan pou madanm ou, ou fè madanm ou kè madanm ou kontan, li p ap janm bagay. Pa bliye fanm yo pa bouzen vre paske w pa bay lanmou. Kalkile w renmen yon fanm ou fin kouche l ou pa bezwen l. Kounye a l pral kouche yon lòt nèg tou li pa bezwen l mili milo. Men si w te renmen avèk fanm ou te chwazi moun pa w lè w te renmen l. Nou te ka ret ansanm nou avanse. Nou fè bagay yo. Ou gen dwa la w ap bay lanmou, w ap bay lanmou, e ou konn fi a gen nesesite tou, gen de bagay ou te ka jere pou li. Alèz, epi w kanpe dan ou pa janm ba li. Kou l al frape a Daniel k ap ofri l la, ou di l bouzon w bat li. Pandansetan ou p ap janm ba li. Lè l gon ti kòb ou manje l nan men l. Ou konprann? Pandansetan w di w se yon ti gason. M ap fè n konnen ti gason pa konsa. La ou visye, tout ti gason kanpe di, paske ti gason pa janm vle fanm ranse avè yo, nègè. Alèz, alèz. Yo, Kolonèl, kounya la ou kontinye w ap fè mizik, e bèl kout plim, felisite w ankò yon fwa. Youn nan mizik mwen renmen anpil nan tout mizik ou fè. Yeah. Kounya la, Kolonèl, e an nou fè yon ti travèse non, ou rive Etazini la, kòman bagay yo ap vanse pou ou la menm menm? Ki pwojè mizikalman, e kisa ki gen k ap kwit, kisa k ap fèt, e nou sot pote fè yon bèl kolaborasyon ansanm avèk Richie the Kid tou, e ki se yon gwo bagay. Yo, yo, pou m byen di w man, kolaborasyon mwen avèk Rich the Kid la, se Rich the Kid ki di m let's work, my nigga. M pa t ap janm ka rele Rich the Kid pou m al mande l chante, paske m pa t konn Rich the Kid, m pa t, e pa pa t konnen non, m te konn wè Rich the Kid, m pa t konnen non ameriken nèg la ye, m pa t panse si te konnen. Sa pa t janm antre nan lespri w tou, ou ta di a ban m ekri misye, e menm jan w te gen la, ou toujou ap wè Lil Wayne, ou toujou ap wè Jay-Z. Yeah, m pa t konn si yo te konn ap gade m. Men lè m fin bay, misye ekri, misye di l vle fè mizik avè m, voye mizik, m wè l met vwa, li di m li pral fè mizik la Punta Cana, tout bagay fèt. Kisa misye di w? Kòman l fè di w? Ki mizik li di w li konn wè de ou menm? Misye di m let's work, ann travay. Men l pa di w kòmsi gon bagay li wè w te fè ki atire atansyon l, se just di w l ap swiv ou, ann travay. M pa wè sa k atire atansyon l. Otomatikman gen lè mwen l feel. Benediksyon Bondye tou. Bondye, but m pa konprann. Pou sa m fè tou paske m toujou ap lage bèl videyo m alepòk. E pa kon bagay, lè misye di e pa kounye a l ap gade m se yon bagay lontan. But, bon chans misye fè mizik la avè m, iTunes valide l, misye vin Punta Cana l fè videyo avè m, byen ke menm ki anpil ayisyen parèy mwen pa sipòte m. Yeah, m sonje te gen yon bagay 2 milyon view tou pou ta rive fè. Yo pa t sipòte m, paske m pa m sot si m pa t sot nan gran paran yo pa sipòte m. Yo pa ede m. Men sa pa t dekouraje m tou non. Paske m se yon vrè òm, m onèt avi m. Gen moun ap sipòte moun yo gen tou lan manch. Men m p ap janm dekouraje. M ap travay plis pou m pote plis siksè. So, m panse estil estanda videyo m pral ba yo atè a l p ap piti. M sot wè yon bagay ou t ap montre nou la, e mwen m di, pral gen kouri nan lari an la, men. Ap gen kouri vre. On nèg la, se ranje kò w, kolonèl pa vin jwe non. M pa vin jwe. M pa vin jwe menm, paske m nan state nigga. E lè m te Ayiti, m te konn di, m te konn di I'm not a star paske m te Ayiti m te ye, m t ap pale anglè shit kounya. Kounya m di I'm a star, you hear me? I got money. You feel me? You're a superstar. Yeah, I'm a superstar. I got money, I can give my hood now. M gen money pou m jere hood mwen. I got respect 'cause they know I put down, nigga. Got respect. Call Rich the Kid in the jet, tell my nigga pull up. Pull up. Pull up, vini, vini travay. Non, tan m t ap pale anglè shit. Non, tan m te ka, on pran de la, on pran, ti fanm nan te ka ap vin voye ti bouda monnen pou mwen, pou l vin fè m, pou l vin fè m moutre l ti grenn mwen, pou l vin pran imaj mwen pou dyaspora. I'm a diaspora. Yeah, I'm a diaspora. Menm lè m fè 20 an m pa ale, m ap tounen lakay mwen kanmenm. E sa p ap rive. Fanm ki pou ban m rezidans lan gentan la ap tann mwen, mwen k poko vle pran l. Nan nivo standa m wè ou w ap travay la, pou sa m wè k ap kuit, sa m konnen k ap vini, ki objektif ou menm nan mizik lan la menm, nan rap state lan? M gen gwo rèv, m gen gwo rèv menn. M ta renmen kite Chiang Mai la menn, m gen gwo rèv. Lè m di m nan Chiang Mai la, but pou m al nan yon standa entènasyonal, nan lòt endistri, nan lòt endistri pou m gen plis ankadreman epi tou pou m voye endistri moute pou m al siyen lòt atis yo, lòt gwo atis yo m bezwen siyen yo pou nou fè endistri pa nou an, paske endistri pa nou an kwense. Yon ekip ti gwoup moun k ap fè yon ti kòb depi yo manje yo bon. Yo pa janm panse si tout moun t ap fè kòb la li t ap pi bèl. Yon standa. But se sa rèv mwen, se pou m travay pou endistri m. Pou m al pou m vin big man ladan, pou m siyen twòp nèg, pou m moutre nèg yo men kijan atis ye. Fè ap jwe London, fè ap jwe an Frans, nan bay devan blan, fè anpil bèl bagay. Yo, monchè, felisitasyon men. Paske wè refleksyon sa w gen la, bon, se yon bagay, yè swa n ap fè deba, tout tan m toujou ap di l, men paske m pa ka konprann kòman fè anpil nan mizisyen ayisyen yo, yo satisfè fasil konsa men. Kòmsi nèg la, ya m toujou mande ki yon atis ki objektif li nan mizik, ki pi gwo rèv li te genyen. Yon fason pou m ka konprann ki bò nèg la vle ale. Wè sa m di w lan? Rèv mwen pa, rèv mwen pou, rèv mwen, yo, rèv mwen pa pou mizik sa m ap gade, mizik m ladan. Rèv mwen se pou m big man. Menm jan, menm jan, tout chinwa ka ap chante mizik ou, tout chinwa, tout italyen, lè bay de m vin an Chin, yo gentan konnen kolonèl la. Tout moun zanmi m vin an Ewop, tout bagay, e kote m vin la, Rich the Kid ap rele m, e pa sèl Rich the Kid. Fò Rick Ross, nou ka wè a Rick Ross, nou ka wè a DJ Khaled, nou ka wè a Men pi gwo fòs m genyen team, ret tann sa m pral bay la. E m ap fè n kontan. Pale avè yo, pale a moun yo, pale a moun yo. Wè ke se mwen k limyè a, se mwen k espwa, se mwen ki onèt la. Paske m pral di nou team, sa m pral vin avè l la p ap dous menm. So, se travay m pran pasyans, ou menm travay. Pran pasyans fanmi m, pa kite lavi, pa kite lavi fini avè w. Pa kite grangou fè moun ap rele w visye. Pa kite yo dekouraje. Mwen m te ba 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 kounye a m wo wo wo. Ou konprann? Men ou prale pi wo toujou la. Ou prale pi wo toujou la nan jan m ap lage la. M ap vire lang mwen lan figi moun yo, m ap chante angle, m ap chante kreyòl, m ap fè tout bagay. M zanmi Rich the Kid, men m ap vire ale Lil Tjay, men m gen lòt kote m prale, men m gen m al nan konsè Rick Ross, m gen anpil bèl bagay k ap fèt. But m pa dekouraje, m pa kriye, m pa fè anyen. So m ap mande tout, tout kominote m nan, tout kominote m nan, tout jèn yo, tout moun, sipòte Kolonèl, m gon rèv, m gon bèl rèv. Sipòte Kolonèl e nou p ap pèdi sa tout ti jèn yo. M ap kanpe avè nou, m ap fè tout sipò m ka bay. Paske m gentan atis peyi m, m renmen ayisyen parèy mwen yo, m renmen yo, m gen lanmou pou yo, m ap fou pou yo. Dèfwa se yo menm ki pa gen, se yo menm ki pa gen sans, ki pa gen may, yo ap sipòte, yo pa sipòte moun ki renmen yo. So, se sa m ap di nou, aprann renmen jèn ki vle avanse. Avanse avèk jèn ou wè ki vle travay. So, si nou menm, nou wè nou pa gon, nou pa gon espri de travay, se nou k ap wè l wi. Mwen menm kote m pral la m ap rive, Bondye, Bondye ap, Bondye ap goumen pou mwen. Lwa bò manman m ap goumen pou mwen, lwa bò papa m ap goumen pou mwen, lanati ap goumen pou mwen. Sa m vle a m ap jwenn li. Wè, make, n ap bezwen ti entèvyou sa. Lè n wè mizik mwen entènasyonal, m nan gwo konsè m ap jwe, n ap di misye te pale sa. Misye te di sa men. Monchè ankò yon fwa felisitasyon men. E m rete kwè se youn nan nèg ki beni e ki non sèlman ki jwenn benediksyon, paske Bondye bay benediksyon a tout moun. Men se kounye a, se konn kisa w vle fè ak benediksyon an. E ou menm objektif ou li vrèman gran menn. Gade jodi a nou chwazi vin fè ti entèvyou sa la, lapli tonbe, e Bondye k ap beni w toujou la menn. So, lapli tonbe, alo ki bon fak lapli ap tonbe, ou konprann. Paske nou menm nou nan gwo mately la n ap friz. Ah monchè, lage n ap lage. Lapli a te mèt tonbe. Gade, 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 gade jan m, gade jan m fè kò m. Lan machin mwen ye la. Konsa l ye. Yo, lifestyle nigga. Lifestyle, Kiyès ou ye TV show man. Yo. Kiyès ou ye TV show, pi gwo show a. Tout lòt show e kaka yo t ap fè. E sèl show sa k show. TV show l ye. Kolonèl di l epi kolonèl siyen dèyè l. TV Show li ye. Tout moun al follow TV Show. Tout kote nèt. Tout platfòm YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok. E m ap di nou sa, wè depi n pa follow TV Show, gwo kalòt nan po tèt nou. Plak! Vlèk vlèk! Paske nou egri. Nèg yo ap travay, y ap fè bèl bagay. Fò n sipòte yo. YouTube yo al follow yo. Bann ayisyen ki pa konprann. Nèg yo ap ban bèl bagay. Wè depi n pa fè l, gwo kalòt. Tout tan devan nou ap rache ak gwo kout pwen. Pa al fè l. Monchè kolonèl man, anpil respè pou ou patnè man, epi felisitasyon ankò yon fwa. M panse ke se te yon ti dyalòg amikal, trè, ou konprann sa m di w lan, trè cool nou te vle fè ansanm avè w. So lè m moute anlè a tou, lè m al New York, m ap toujou tcheke TV Show. Ou tou konnen, nou tou konnen, nou gen kay ou, gen fanmi ou New York. Lè m ap fè pwogram mwen, pou TV Show vin filme show k ap fèt la, tout bagay nèt. Tout bagay, se yon fanmi. Ekip solid lan la, l ap travay, videyo, foto, tout bagay nèt. Alèz, paske depi gen vi, depi gen tèt ansanm nou ka rive. Alèz, man, alèz. Dèfwa, moun nan ka panse sèl li ka fè yon bagay. Men si w te mete le plizyè lòt moun ladan l, ou t ap rive, nou t ap avanse. Yon pawòl a tout moun ki pa t kwè nan kolonèl, ki te konn ap di, a nèg sa e bagay moun fou l ap regle, e m se foli atis li genyen, e jounen jodi a la yo oblije mare kè w pou y ap gade w, epi ou menm ou kanpe dan nan figi yo, kisa w ta vle di a tout moun sa yo menm? Sa m ap di yo, ma ou sou pran e pou ma, ou t ap pale mal. Men jounen jodi a Bondye travèse avè m Miami m ap fè cho. Ou konn sa w pral fè fanmi m? Lave kò w, travay, Met may. Pa fistre de afè moun. Pa rayi moun. Ou pa konnen ou te ka gentan pati anvan men paske w la pale mal w ap kritike m w ap di moun fou. Bondye fè m ale. Pou Bondye wè w ap blablabla paske Bondye wè m ap chache yon bagay Bondye wè m pa hate. Ou menm jèn gason ou menm jèn fanm chache yon bagay pou fè. Pa kritike moun. Ou konprann menm jan animatè a la ap fè l avè paske l vle fè yon bagay. M wè l gon rèv, m chwazi fè l avè l. So ou menm travay. Ou menm jèn ti fanm, e pa foto bouboun ou ap pete moute sou entènèt la. Ou menm jèn gason, e pa konprann fè bagay. Kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou, travay. Travay, met may epi tou w ap rive. So, si jounen jodi a m ka nan Kiyès ou ye TV show, se paske m travay man. E m ap di Bondye mèsi anpil man. Paske nèg TV show ban m yon opòtinite pou m pale. Yo pa t brega, yo pa t bezwen Brega Anderson, yo pa t bezwen Michael Jackson, pi gwo show peyi a, men m oblije fè l avè yo paske lè w ede yon jèn parèy ou ki sou menm bato avè w, plis siksè fèt. Jounen jodi yo ka vin ap fè show a Lil Wayne, m te pale avè yo, m di yo vini, y ap vini. Ou konprann? Ann sispann retire ipokrizi lakay nou. Alèz. Ou konprann? E m ap di tout pòt pou animatè k pa t ban m show yo depi n vin rele m, m p ap vini, m ap toujou trip sou nou. Rèèè. Ou konnen fò m ba yo trip la. Fò m fistre yo. Fò m ba yo pwent la. Yeah, fò m fistre yo, wi. Ou pa t renmen m fè yo vin renmen m. Se Kiyès ou ye TV Show. Nou gen Lil Fa ki avè nou. Lil Fa, ou konprann, Kolonèl ki se anbasadè ofisyèl Lil Fa nan Miami. So, n ap di tout moun mèsi ki t ap sipòte tout team nan tou, ki ap travay, ki fè yon bèl travay pandan tout jounen ansanm avèk nou menm, man. So, anpil respè pou nèg yo, man. Anpil respè pou tout moun ki pral gade show sa. Abòne jan Kolonèl di l lan, pou pa pran vlèk la nan dan w, konnen jan bagay yo ye. Epi, al swiv nou sou Facebook, Instagram, TikTok. Epi, n ap kontinye pote bèl bagay pou ou. Menm jan jodi a nou te gen Kolonèl, demen, n ap gen nenpòt lòt moun, men n ap toujou ba ou avèk menm lanmou an, menm kalite an, menm pasyon an. Follow m sou TikTok, Instagram, Facebook. TV Show. Kiyès ou ye TV Show. Follow tout kote. Follow tout kote. Vlèk vlèk, vlèk vlèk, e nou k ap mennen, TV Show k ap mennen. Ou pa al nan TV Show, ou poko pase nan TV Show, atis kaka w ap fè.